Alo, Zonbi. Gade, m bezwen pou fè yon travay pou mwen la a. Yon vwazen ki gen bò lakay la, m wè misye ap fè yon travay. Misye ap fè yon gwo gwo kay blòk. Yon bèl kay blòk. Mwen menm tann dat m la a, m pa janm ka fè yon kay. La avan è vwazen an vini, men l ap fè gwòsè kay sa a. M bezwen pou al kase kou l pou mwen. M ap ba ou yon patat boukannen. Sèvitè, Zonbi pa travay pou granmesi ankò. Ou pa wè mond lan chanje? Zonbi kounya travay pou kòb, nou pa travay pou kiyè manje ankò. Konbyen kòb pou m ta genyen? M pa gen kòb non. Si w pa gen kòb pa rele nou pou travay. Rele chinwa yo, rele blan. Sèvitè, depi w bezwen fè yon travay, se lajan pou genyen. Depi w genyen 50 mil dola n ap fè sa pou ou. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi. Sinon, n ap rete lakay nou, se wikenn pou nou bwè gwòg nou. An, pou kòb yo fè bagay sa yo konnya. Ou wè m pran w la. Peyi, mond lan chanje, bagay yo pa fèt konsa ankò, zonbi pa travay pou granmesi ankò. E de chantè pale.